apresye. Ala w gran, w se lè mwen apresye. Ala w gran, Senyè mwen adore w. Ou se Bondye k depase tout sa lòm ka panse. Tout tan m vivan, m ap toujou louwe. Kòman nou te beni legliz la ansanm? Ala w gran, egzalte, m apresye. M apresye. Ala w gran, Senyè mwen adore. Ou se Bondye k depase tout sa lòm ka panse. Tout tan m vivan, m ap toujou louwe. Ala w gran, egzalte, m apresye. Bondye m egzalte. Ala w gran, Senyè mwen adore. Ou se Bondye k depase tout sa lòm ka panse. Tout tan m vivan, m ap toujou louwe. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Mwen salye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Pou mwen, se yon gran plezi m kapab avèk ou nan lè sa a, pou m kapab prezante w yon samdi temwanyaj. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ap koute n nan lè sa a, nou kontan salye w, nou kontan ansanm avèk ou. Nou salye ou menm k ap gade nou atravè Facebook, k ap swiv live la ansanm avèk nou, e k ap gade nou tou atravè YouTube, k ap tande nou atravè WhatsApp. Nou kontan salye w. Si w apèn tonbe sou chanèl YouTube sa a, e w apèn jwenn live sa a, se Pastè Céis Luckson. Alò, se ministè dentèsesyon nou twouve nou nan twazyèm seksyon komin Dèziwa ki se Kakas, e n ap desèvi legliz evanjelik di Bon Bèje. Alò nou live nan lè sa pou nou kapab pataje avèk ou rezilta travay ministè dentèsesyon. Alò se yon ribrik ki pase chak jou de lendi ou vandredi atravè WhatsApp. Nou pataje l avèk moun ki sou kontak mwen yo. E konsa nou gen gwoup WhatsApp ke nou pataje l avèk yo. E konsa gen moun ki nan gwoup ki pataje l, ki ede travay la avanse. E donk ant le mardi, le vandredi, nou Lamontay pou nou kapab entèsede pou moun ki an difikilte, pou moun k ap travèse yon enpas, pou moun k ap konnen yon moman difisil. Alò, se yon entèsesè ki bay tan l, ki bay tout mwen menm pou mwen kapab akonpanye pitit Bondye yo sou latè. Alò, se pwomès sa fè, ebyen, m envite nou tout k ap gade m la, e pou ke nou kapab met men nan pat la, pou nou wè nan kèl mezi nou kapab ede lèv Bondye avanse. Alò, se konsa mwen kapab travay, se konsa m kapab avanse avèk travay la, e se konsa mwen menm, mwen kapab itilize pou m preche levanjil la atravè rezo sosyal yo. Alò, menm ki apèn tonbe sou chanèl YouTube la, nou mande w pou w abòne, e kòmante, kite yon like, pataje l avèk yon zanmi, avèk yon pwòch. E answit, ou menm k ap swiv live sa avèk nou, ou kapab pataje l avèk yon lòt moun, yon fason pou ke nou kapab kontinye evre ansanm pou la glwa de Dye. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye, kote w twouve nan lè sa, nou salye w, nou kontan ansanm avèk ou. Frè e sè byeneme, nou prale lapriyè avan tou. Nou pral devan le twòn, nou pral devan Bondye pou nou kapab mande pou li kapab pran plas nan live sa a, pou l kapab nan live la, pou l kapab pran kontwòl aparèy yo, pou l kapab pran kontwòl ond lan, yon fason pou ke tout bagay kapab byen dewoule pou la glwa de Dye. Fèmen zye w, dispoze kè w, n ap lapriyè. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, immortel, incomparable, le lion de la tribu de Juda, Papa nou ki nan syèl yo, nou apwoche devan twòn ou nan lè sa a, pou nou kapab adore w, ba w glwa pou sa w ye, pou sa w fè. Menm jan salmis la pral di, c'est ainsi que la journée que l'Éternel a faite et qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Nou dan lajwa, e nan lè sa, e nan lè midi sa, e pou nou kapab prezante samdi temwanyaj. Epi kote nou pral prezante kèk byeneme e kèk sèvitè, kèk sèvant, la kote yo ye ki beni atravè ministè entèsesyon, k ap pataje ansanm avèk nou, yon fason pou kapab afèmi lafwa sila yo k ap koute, pou yo kapab konnen se Bondye konn delivre, se Bondye konn fè wout. Seyè, nou konte sou ou e nou konnen w ap avèk nou. Mwen sèvitè w, e deja ou konnen nou pa bon, nou pa diy, nou pa fòme ase. Men mande Lespri w kapab avèk nou, kapab ede nou. Beni moman an, beni mwen sèvitè w, beni espektatè yo, beni oditwa w la. Pè, nou pa priye w an kalite moun ki bon, ki diy, ki kapab de pawòl sa yo, par le mérite de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance de des siècles des siècles. Amen. Byeneme frè e sè, chè entènot, ami lezond, nou prale e pwosede a la lecture de la parole. M ap ankouraje w gade avèk nou le Psaume 95. N ap li sèt premye vèsè yo pou ou. Psaume 95, vèsè 1 pou fini nan vèsè 7. Vini non, ann fè kè nou kontan, ann chante pou Senyè a. Ann fè fèt pou moun k ap pwoteje nou an, pou moun k ap delivre nou an. Ann parèt devan li pou nou di l mèsi, ann chante yon chante pou fè lwanj li. Paske, Senyè a se yon Bondye ki gen pouvwa, se yon gwo wa sou tout lòt bondye yo. Se li menm ki kenbe fondasyon tè a nan men l. Se pou li tout tè mòn yo ye tou. Se pou li lanmè yo ye, paske se li ki te fè l. Latè a tou, paske se li ki ba l fòm ak men l. Vini non, ann bese tèt nou devan l, ann adore l. Ann tonbe ajenou devan Senyè ki kreye nou an. Se li menm ki Bondye nou, se pèp li nou ye. L ap pran swen nou tankou mouton ki nan savann li. Ke Bondye nan gras li kapab beni pawòl sa yo pou edifikasyon nanm mwen menm avèk ou. Frè e sè byeneme, nou kontan nan lè sa a pou nou kapab pataje avèk ou samdi temwanyaj, pou kapab konnen travay ministè entèsesyon ap fè sou la dikte di Sentespri, e ou va konnen nonb de moun ke Bondye fè gras, nonb de moun ke Bondye ap beni. Nou pwofite okazyon sa pou nou salye Mesye René, e donk k ap swiv nou depi Okap, yon jèn enjenyè, nou salye ou e nou kontan ke w avèk nou, w ap swiv live la ansanm avèk nou, sa fè nou anpil plezi, nou apresye sa, nou kontan salye w nan lè sa. Ebyen, nou salye tout lòt moun k ap swiv avèk nou nan lè sa. Ebyen, nou kwè ke moman rive pou nou al tande temwanyaj yo, pou n al tande sa Bondye ap fè nan tan atravè ministè dentèsesyon, pou n ka konnen kòman l ap aji, kòman l ap travay. Li pa yon Bondye pou manti, sa ke l di ak bouch li, men l akonpli l. Kounye a, nou pral envite w koute yon byeneme e depi Pòtoprens, se monnonk mwen, e donk ki resevwa ministè entèsesyon, ebyen sa vrèman fè l byen, e donk nou pral tande kòman l ap pale, kòman li kontan paske li jwenn ministè entèsesyon, e sa fè l plezi, ann moutre, ann gade kòman l kontan, ann tande. Jènjan, kòman ye, anfòm? Bonjou. Leve m bèl bagay, bèl bagay, m renmen ti chante a, m renmen sa w voye a ban mwen papa. Bèl bagay, m renmen sa wi. Tanzantan se li menm m tande, tanzantan m pase se li menm mwen tande. Aprè sa kòman ye, kòman madanm ou ye jènjan, kòman ye, anfòm? Alò nou tande byen. Alò se yon monnonk mwen, li Pòtoprens. Donk ou tande kòman li di li renmen travay la, li apresye travay la e donk se li de tanzantan ke l tande. Donk li estime se yon bon travay ke ministè entèsesyon ap fè, ke neve l, pastè Céis ap fè, li pran anpil plezi nan sans sa a, E donk, sa vrèman fè kè m bat fò lè m tande, e donk, mesaj sa a. E donk, m pa genyen revòlvè nan men pou ap kreye panik nan sosyete a. M pa yon pwoblèm pou sosyete a. M gen yon bib nan men, m genyen yon mikwo, yon telefòn, jisteman pou m ap pataje travay Senyè a, preche, priye ak moun ki an difikilte, e pataje ribrik yo avèk moun. Sa fè m anpil plezi, vrèman, franchman, mwen kontan, e paske Bondye fè gras, li fè aske nou kapab ansanm nan lè sa a. Kounye a la, nou pral envite w koute, donk, yon sèvant, e donk, li menm, li toujou Pòtoprens, ki ap koute ministè entèsesyon. Dènyèman, m te Lamontay, m t ap priye pou li. Ebyen, ou pral wè li menm tou, li te Lamontay, men kisa Bondye fè pou li pandan n ap lapriyè, li menm tou l ap lapriyè. Ann wè kòman Bondye delivre l, kòman Bondye aji. Ann tande sèvant sa avèk swen. Donk, ann nou tande li avèk swen. Amen pasteur merci beaucoup pasteur m resevray o non de Jezi paske mesaj sa fèt se kòmsi m konnen m gon bagay kap pasem gon bagay kap travèsem ki pa fèm byen wi mwen pa pòtem byen se jou si Mwen pa t santi m byen, mwen menm m al priye, epi pandan m sou mòn nan, m al sou montay, pandan m sou montay la, m ap priye, m ap priye, epi m te santi bò goch mwen pa t bon, epi pandan m ap priye, m ap priye, epi zye m fèmen, men m te monte ansanm avèk pitit mwen, pitit mwen an. Epi li gade li wè yon bagay ki sòti nan pye m. Men m toujou konsantre m nan lapriyè epi m vin gon ide ki di m, Véronique leve, retire bagay nan pye w mache sou montay la. M ap montre w pwisans Bondye, pouvwa Bondye, sa Bondye ka fè wi. Mwen retire bagay nan pye m vrèman epi mwen kòmanse mache sou montay la. Lè m rive bò yon ti raje mwen kanpe. Pandan m kanpe, men bò a pa t bon menm, bò a pa t bon, m te tankou s on moun ki pral paralize. Epi manman m te malad, li vin mouri, epi m vin santi m jan m te konn wè l lè l te malad la. Kounye a m di Bondye, sa k ap pase m konsa? M pa t fèt konsa, kòman m fè pou m vin ap devni konsa paske m tankou s on moun tout kò m pa bon, tout vire m tounen m pa bon, mawon dòmi nan zye m. Epi m kanpe sou montay la, m ap lamante nan pye Letènèl, m ap priye, m ap priye, m ap priye, m konsantre m nan lapriyè. Epi m santi tankou se yon ti krapo ki sòti nan pye m, epi li frape sou do pye m, epi li antre nan raje a. Epi sa pandan zye m fèmen mwen santi bèt la paske se sote l sote. Li pa kouri konsa, e sote l sote pandan kon plizyè fwa sou pye m, men apre sa li sòti. Epi mwen ouvri zye m apre, kounye a m di kèt, ki bèt sa? Epi pandan m fin di m mande ki bèt sa, epi m santi bèt la souke kò l anba raje ankò. Li ale, kounye a m di a pe enpòt sa w te ye a, m resevwa gerizon an o non de Jezi. Epi pastè, m te monte nan mòn nan avèk doulè, m te monte nan mòn nan avèk yon dòmi nan zye m, m te monte nan mòn nan paske m pa t santi m byen. Ebyen lè m desann, mwen desann mwen geri, mwen desann sou de pye m, mwen desann san doulè, mwen desann san okenn ma, okenn pwoblèm. Yo di m bouje kò m jan m vle, m vire pye m jan m vle, m nòmal, dòmi nan zye a pase, tout bagay. Mwen di Bondye mèsi pou sa. E m ap di yon moun k ap priye, konn kijan w ap priye, konn kisa w ap mande Bondye, paske Bondye la, li prezan nan mitan nou, e tout sa l di avèk bouch li, men l toujou akonpli l. Lè sa a, mwen wè Bondye m nan toupwisan, li gen pouvwa, li gen kapasite. Ebyen, m ap mande tout moun, kenbe, ou menm ki nan Bondye, kenbe pye l, ou menm ki poko pou mete Bondye nan lavi w, chèche mete l, paske m pa wè gen anyen deyò a, pa gen anyen deyò. E se Bondye ki ka fè, se li ki konn fè e se li ki fè deja. Alelouya! Donk nou tande avèk swen e dam nan, E ke se li menm ki pale, se pa mwen ki esplike la. E jiska prezan, menm figi dam sa a, mwen pa ankò rekonèt. Men pandan li menm, li Lamontay, mwen menm osi, mwen Lamontay, m ap entèsede pou li. Pandan kominikasyon fèt, e alyans lan fèt an espri, pandan ke m ap priye, l ap priye, ebyen, gade byen sa Bondye fè. Gade byen kòman Bondye fè pou li yon operasyon. Yon bèt ki t ap mache nan kò l, li santi ki sot nan pye l, ki sot tonbe. Ebyen, selon li menm, jan bèt la sote a, se yon krapo. Alò, men sa Bondye ka fè. E sèvant lan peze pou li di, ou menm ki nan Bondye, kenbe lafwa, paske lè w ap lapriyè, Bondye ka fè kichòy. E sa fè mwen ankouraje ou menm k ap gade m, k ap tande m la, ou menm ki gen yon bi, ou gen yon objektif devan Bondye, rele nan ministè entèsesyon. E donk, m ap fè jonksyon avè w, e donk, m ap mande w, pandan m ap lapriyè, ou menm lapriyè, m ap lonje men sou ou. Ebyen, pandan w ap tande odyo a, en, e pandan w ap tande odyo a, epi kwè, epi priye an menm tan, epi w ap wè Bondye fè kichòy. Men sa Bondye ka fè. M pa konnen, e ou menm ki devan ki difikilte ke w ye, devan ki pwoblèm, ki tèt chaje ke w ye, men sa l fè pou dam sa a, li ka fè l pou ou. M pa konnen kijan ke w malad, e m pa konnen ki doulè k ap travèse w nan lè sa a, men sèl sa m konnen, Bondye nou an fidèl, Bondye nou an kapab. Li konn fè l, li kab fè l, l ap fè l. Se sa sèvant lan di an konklizyon. A wi, Bondye fè l pou li. Men, se pa li sèlman l fè l, li ka fè l pou ou tou. Sèl bagay, aji fwa w, met lafwa w nan li, w ap wè kòman l ap aji. M pral envite w koute yon byeneme depi Kanada, li menm, e ki estime e ke se yon bon travay ministè entèsesyon ap fè, e se yonn ki benefisye ministè a anpil, e si w abitye tande samdi temwanyaj, w ap toujou tande vwa dam sa a, paske de tanzantan li toujou temwanye chak bagay Bondye fè, li toujou di yon bagay pou l moutre rekonesans li anvè Dye. Ann koute l kounye a, e k ap pale de ministè entèsesyon. Ann tande l ak swen. E fanmi e ou menm avèk tout fanmi ou ap fè avèk manm entèsesyon ki alantou yo se yon bèl travay n ap fè nou konsakre tan nou pou nou ede lòt pou nou priye pou nou kase chèn pou nou fè tout bagay e ke Bondye ap pran nòt de tout sa ke n ap fè. E se pou nou di Bondye mèsi paske se yon bèl travay ke n ap fè nan ministè la. E se yon ministè ki vrèman de jou an jou e Bondye pap janm kite ministè sa konsa. On lè fò ministè sa on lè fò l grandi, fò l grandi e grandi e grandi, sa se sur. Dakò. E. Alelouya nou tande byen byeneme a kòman li tap pale e li santi gon bon travay kap fèt anndan ministè a kote fanmi Céus la konsakre tanl e fòm diw si madam pastè Céus pat admèt pou travay sa fèt m di pat kapab paske lè pral di men pastè degaje w al chèche travay fè poum jwenn posibilite poum jere tèt mwen jere timoun yo men li rantre nan menm konpwomi avèm li konsyan ke se Bondye ki rele m pou yon tèl ministè ebyen donk kèkfwa nou soufri men donk pandan nap soufri e konsa anpil moun ap jwenn libète anpil moun ap jwenn delivrans anpil moun ap jwenn gerizon alò se pa nou kap dil men ou tande sa Bondye ap fè atravè ministè dentèsesyon e sa fè nou plezi e sa fè nou kontan anpil. Ebyen byeneme frè e sè nou pral envite w koute yon dènye alò se pa ta yon dènye donk ou konnen lè ap avanse ebyen ke lòt samdi e donk oubyen samdi si vle map fè w tande rès yo pou w kapab konnen kòman Bondye ap travay kòman Bondye ap aji se pa sa sèlman l fè nou pral koute yon byeneme depi Repiblik Dominikèn. Li menm k ap temwanye pou di Bondye mèsi pou sa li fè pou li e pou jan ke l aji, pou jan ke l ede l. Ebyen se Bondye k konn delivre. M pa konnen ou menm devan ki sitiyasyon ke w kanpe, ki objektif ke w genyen, e m pa konnen ki pwoblèm ke w ap travèse, m pa konnen ki pèsekisyon ke w ap konnen, men sèl sa m konnen, Bondye k konn delivre a, li toujou la. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ann koute byeneme a avèk swen. M ap di Bondye mèsi pou sa l fè nan lavi m, pou sa l ap kontinye fè nan lavi m. Mwen te ansent, mwen te gen yon pitit nan vant mwen, Satan. te fè l tounen pèdans nan vant mwen. Li pa t ka gwosi. Li te fè dezan anndan vant mwen. Li pa t ka gwosi. Pastè se priye, l priye ansanm avè m. Gen lè se pa t volonte Bondye pou l te fèt pre pastè Céus ke m te vin leve mwen moute Sendomeng. Rive m rive Sendomeng, Bondye rezoud tout pwoblèm pou mwen. Men kounya, mwen gen yon pitit, li gen 1 an, li pral gen 1 an 6 mwa la. 1 an 6 mwa. E pitit sa tou, Bondye fè m gras e m te mande Bondye pou l fè l toujou rete nan prezans li pou jis lè m pa kapab ankò. Men kounya la li pale klè, se kòmsi yon timoun ki te gentan gen 2 zan. Depi tande adorasyon nan legliz la tou pre m, de men l anlè li di manman legliz, manman legliz. Menm si m pa prale, li toujou ap di manman legliz, legliz manman. Li rive legliz la tou, tout beni swa Letènèl li, tout kout alelouya l. Se kòmsi se yon timoun ki te gentan granmoun nan levanjil la. E m konnen Bondye gran, Bondye sa ki fè m fè l la, e m konnen Bondye sa l ap fè m kondwi l pou m rive vè lavan avè l. E m konnen Bondye ap kenbe m menm pou l rive kote Bondye vle rive avè l la. E m konnen si se Bondye k ap kenbe men l, l ap rive avè l. Men, si se mwen menm ki kenbe men l, mwen p ap ka fè anyen pou li. Paske m konnen Bondye fidèl, Bondye reyèl. Mwen di Bondye mèsi pou sa. E m di pastè Céus mèsi, mèsi, mèsi pou sa tou. Paske l te toujou ap ede m nan lapriyè. Atout mwen pa t anba, m te gentan moute Sendomeng, li te toujou ap ede m nan lapriyè. Mwen di Bondye mèsi. E Bondye ap kontinye beni w nan travay w ap fè a, pastè Céus. Paske Bondye pa peye kòmansman, se lafen Bondye peye. E Bondye ap beni w ni ou menm ni madanm ou, ni pitit ou. M di w, kenbe fèm nan sa w ap fè a. Pa dekouraje. Kèlkeswa difikilte w jwenn sou wout la, pastè Céus, pa dekouraje. Kenbe fèm e Bondye ap beni w. Alelouya. Alò, e nou tande avèk swen. E sèvant sa li Repiblik Dominikèn, li se moun zòn nan, men e nou te fè anpil tan ap priye avè l, jan l di w la. Donk, lè nou konn ap pale, m konn di se paske w te twò pre m. Donk, nou te priye pou li, anyen pa t ka mache. Men pandan l laba, ebyen, nou rele li, nou priye avè l, nou fè kèk deklarasyon sou li, ebyen deja pitit li deja pral gen 1 an 6 mwa, e se sa li esplike la. Ebyen li estime se Bondye ki te kapab fè l. Alò vye dyab nan fanmi te mare timoun sa a, men nou avèk kouto Sentespri a te ban nou, ebyen nou te koupe tout kòd pou li, ebyen jodi a li deja gen yon pitit fi ki gen 1 an 6 mwa. E m kwè samdi Dye ve, ou va tande pi bèl temwanyaj ankò, ebyen kòman Bondye ap aji, kòman Bondye ap travay. M pa konnen ou menm k ap gade m la, ou menm k ap tande m la, devan ki sitiyasyon ke w kanpe. M pa konnen ki pwoblèm ki vin sou wout ou la, ki pwoblèm tèt chaje ki vin sou wout ou. Men sèl sa m konnen, Bondye konn delivre a. Bondye konn fè wout la. Bondye konn pase a moun nan kapab pase avè w. Donk, e pa sèlman sèvant sa a, ou va tande lòt bagay ankò Bondye fè atravè ministè dentèsesyon. Se sa fè mwen di w chak madi, chak vandredi, ebyen nou twouve nou Lamontay pou nou kapab entèsede, pou nou kapab lapriyè pou sila yo ki an difikilte. Èske w reyalize Bondye gran, frè m ak sè m yo, ou menm k ap gade m, k ap tande m la? Atravè sa w sot tande la, èske w estime ke Bondye w la gran? Men mwen menm, m ap di wi, Bondye a gran. Paske vi avèk sa l ap fè nan tan an, kòman l ap aji, kòman l ap travay. E se si, fò m di w laverite, gen anpil bagay ke Bondye fè atravè ministè entèsesyon ou pa tande. E pa fòt mwen. Se paske sila yo gen dwa rele m, yo di m sa, men yo pa admèt pou yo kite yon vòs, yon fason pou te kapab ou menm tande. Gen k di a bon m pè pale, m pa renmen pale. Men yo pa wont ke Bondye fè kichòy pou yo. Ok? Alò yon fason pou kapab konprann kòman Bondye gran, kòman Bondye ap aji, kòman Bondye ap travay. Nan Sòm 95 ke m te li pou menm, li di se yon chante pou fè lwanj Bondye. Ebyen, jodi a, se yon moman de selebrasyon. Yon moman kote chak moun k ap gade m, k ap tande m la, ta dwe ap selebre le non de Dye pou sa li ye e pou sa l fè nan vi nou. E si n ta pran enimere nonb de moun ki tonbe pandan ane 2023 sa a, e menm pou mwa mas la, deja 4 mas, gen plizyè moun ki tonbe. Bondye fè w gras ou menm, kote w ye a. Se pa byen kache w byen kache, men se paske w anba san Agneau a. Se paske Senyè a fè pou ou yon paresòl. Paske li va di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Li di, vin non, ann fè kè nou kontan, ann chante pou Senyè a. Èske ou vle chante pou Lesenyè? Èske ou vle di l mèsi pou sa l ye, pou sa l fè? Menm jan an, la a, enben, otè a ap chante, li di, Vin non, ann fè kè nou kontan, ann chante pou Senyè a, ann fè fèt pou moun k ap pwoteje nou an. Fò m di w, si Bondye pa t ap pwoteje w, kòman sa ta ye? Lè ri si w te mouri deja, e m di sa, zo w pa t ap menm bon pou fè poud. Ou t ap fini. Wi, gen anpil plan ki fèt pou etenn lavi w. Men Senyè a, nan bonte li, se sa l pral di, Les bontés de Dieu ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à terme, elles se renouvellent chaque matin, sa fidélité est grande. E si l pa t, e gras li pa t renouvlab, lè ri si w t ap antere deja. O wi, ou t ap antere deja. Men erezman, Bondye la. E sa fè l pral di nan Sòm 46, Li pral avanse, li pral di, Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. E si l te konn manke nou lè n nan detrès, lè n nan difikilte, si li pa t ban n sovtaj Sentespri a, an verite, nou pa t ap la. Men erezman, Bondye la. Se sa fè, nou di, ala ou gran, ou se Bondye ki depase tout lèt sa lèzòm te ka panse. E nan Pwovèb chapit 16, vèsè premye, li pral di, lòm kapab fè tout panse ki nan tèt yo, dènye mo a nan men Bondye. E se pa t Bondye ki te gen dènye mo a, mwen di w ankò, byeneme frè e sè, ou t ap antere deja. Wi, ou t ap antere deja. Men, Bondye ret Bondye. E sa fè, ou ta dwe fè menm jan ak salmis lan pou nou di l mèsi, paske, se li k ap delivre nou. Ann parèt devan li pou n di l mèsi, ann chante pou li, ann fè lwanj li. Konbyen fwa w konn pran di tan pou w chante, pou w danse devan Senyè a? Menm jan salmis, otè a chante, Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je chante tankou David, je danse tankou David. Lè David te wè lach la k ap vini, li pran danse. Mikal, madanm ni, pa t konprann sa. Padon, e se pa nan li gen mwayen, gen posiblite, Mikal rekonèt li. Men Mikal pa t konnen lè l te nan kras la, lè l te nan sann dife a, lè l te do mouton yo. Mikal di mèt la, mari m oubyen cheri, se pa posib pou w ap danse devan yon lach k ap vini, ou konnen se moun pou danse devan w. Li di, non, madanm, se mwen k konnen kote m sòti. Nan pousyè, nan sann dife a, leve pòv la, endijan. Moun te di p ap janm anyen an, li fè l leve. Et parmi les grands de ce peuple, parmi les grands de ce monde, a pli fòt rezon pou m pa ta di Bondye mèsi. A pli fòt rezon pou m pa ta temwanye sa Bondye ye, sa Bondye fè nan vi m. Ala, se sa ke nou te wè bò kote salmis lan. Ebyen, li te chante, li te danse. Awe, li te kontan. Jisteman pou li te kapab di Bondye mèsi. Paske Bondye fè nan li dè mèvèy ekstraòdinè. M pa konnen kisa l fè nan vi w. M pa konnen. Men pou mwen, donk, yon entèsesè pa sifi. Alò se vi m menm m ta ofri ba li. Alò, ofri ba li, kidonk aksepte jisteman yo fè sa yo vle avè m pou le non de Jezi, paske l fè anpil bagay avè m. E franchman, byeneme frè e sè, se mwen k konnen, paske l sòti lwen avè m. Mwen k ap pale avè w la, se pa t gras li, m pa t ap la. E m toujou di l ou pa t ap rekonèt mwen. Men se paske Bondye se towo l ye, se granmoun ke l ye. Enben li fè m gras. Li ban m opòtinite, li ban m posiblite, jisteman pou m kapab prezante. Li ban m posiblite pou m kapab e chante pou li menm. Ou menm k ap swiv nou la, ou menm k ap gade nou la, sa Bondye fè pou mwen an, li kapab fè l pou ou tou. Li kapab. Ou sot tande kòman l ap aji, kòman l ap travay. Tande byen, li di, paske Senyè a se yon Bondye ki gen pouvwa. A wi, li se yon gwo wa sou tout lòt bondye yo. Se li menm ki kenbe fondasyon tè a nan men l. Se pou li tout tèt mòn yo ye tou. Li se yon Bondye ki gen pouvwa. E si l pa gen pouvwa, ou t ap gentan konnen. Si l pa t Bondye, si l pa t met zanj ki antoure w pou akonpanye w, menm jan nou pral wè, men nan Danyèl chapitre 3, davwa mesye yo te pran konviksyon, li te gen konviksyon lakay li, yo lage yo nan dife a, e li pa t desann sèl. Zanj Senyè a te gentan la, paske l pral di sa nan Som 34, vèsè 8, zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li, pou l rachte yo nan malè, danje. Men zanj Senyè a la, jisteman pou pwoteje n nan difikilte, nan tèt chaje, nan moman peripesi, nan moman angwas, nan moman nwa. Li toujou la pou akonpanye n. Li toujou la pou ede nou. Li toujou la pou pran swen nou. E m vini pou m di w, ou pa pitimi san gadò. Donk, kan w gon Bondye, e se si w gon gwo Bondye ki avè w, yon Bondye kapab, yon Dye responsab. A wi. Vini non! Ann bese tèt devan l, ann adore l. Ebyen, nan lè sa, byeneme frè e sè, ou menm k ap tande m la, k ap gade m la, ann bese tèt devan l. Paske yo ta pral chante onore pwisans non Jezi, tout anj dwe fas atè, pote vini kouwòn pi sen e kouwone li, Senyè. A wi, nou ta dwe kouwone Senyè a, nou ta dwe chante, danse pou li, ba li glwa, paske se Bondye k konn delivre, li se Bondye k konn fè wout, li se Bondye donk ki konn wete moun lè yo an difikilte, lè flam lavi etenn. Men wi. E sa fè yo ta pral chante, ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m ke m ap chèche, ou se tout pou mwen, lè mwen tonbe ou ranmase m, lè m poukont mwen ou vin kote m, ou se tout pou mwen. Ou te ban m yon bijou presye, si w kite m m ap egare, ou se tout pou mwen. Alò, davwa Bondye se tout pou mwen avè w, enben l gentan konnen se sou responsablite l nou ye. Avan n pran lari a, n di Senyè, devan nou dèyè, li pwoteje nou. Avan nou pran wout la, nou di Senyè, devan nou dèyè, li pwoteje nou. Zafè yo ta pral di, menm lè n ap mache nan tout kafou lanmò, kè nou pa sote, paske Senyè nou an avèk nou. A wi, Senyè nou an la, li bò kote nou, li la pou ede nou, li la pou pran swen nou, li la pou dirije lavi nou, li la pou ede nou. Vin bese tèt nou devan l, vin adore l, vin ba l glwa. Ann tonbe ajenou devan Senyè ki kreye nou an, se li ki Bondye nou. Se pèp li nou ye, li pran swen nou tankou mouton ki nan savann li. Li pran swen mwen avè w. Men wi, li pwoteje nou. Paske ou ta pral di, Senyè a se bèje mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la l mennen m manje. Kote dlo a koule pi fre, se la l mennen m al bwè. E si l pa t tan osant vi nou, si li pa t tan la bò kote nou, lè risi, nou t ap echwe deja. Nou t ap fini deja. Men erezman, Bondye nou an fidèl. Erezman, Bondye nou an kapab. Il est un Dieu responsable, il est un Dieu fidèle. Ce qu'il dit avec sa bouche, sa main l'accomplira. Frè m, sè m, ou menm k ap gade m la, ou menm k ap tande m la, konnen ke viktwa w se nan Bondye l ap sòti. Paske David pral di nan Sòm 121 vèsè 1 ak 2, li di, mwen leve zye mwen gade montay yo, mwen mande ki kote sekou m ap sòti. Epi l al pi lwen pou li di, sekou m ap sòti nan men moun ki fè syèl ak tè a. E pa nan li w kwè ou menm. Devan sitiyasyon w ye a, Men poukisa w pa rele l? Pouki w pa pote ba li difikilte w yo? Li menm pou l kapab pase men pran w. Alò, ou sot tande kèk temwanyaj, kòman Bondye ap aji, kòman l ap travay. E m di w nimewo telefòn ministè entèsesyon yo, yo pa kache. E depi gen rezo, gen posiblite rezo, enben donk, ou mèt rele. E o moman ke w rele depi se yon pwoblèm ijan, enben n ap tou priye avè w. Men si se yon pwoblèm ki ka tann, enben nou monte la monte avè l, jisteman pou n al devan Bondye, pou n mande fè kichòy pou ou. Byeneme frè e sè, Bondye nou an kapab, tande, men sa Bondye ka fè. Men Bondye n ap sèvi a, li pa lwa yo, li pa nenpòt ki, li se yon Bondye ki depase tout lòt dye yo. E devan li se onè, chapo ba. Byeneme frè e sè, an nou chante, an nou fè lwanj li, an nou ba li glwa pou sa l ye, pou sa l fè. An nou kontinye di l mèsi. Nan mitan tout moun lè yo reyini, an nou rakonte byenfè Bondye yo. E sa fè ke jan temwanyaj sa yo, pa kenbe yo pou kont ou, pataje yo. Hein, kapab gon moun ki gon bagay anndan vant li, kapab gon moun ki gon bagay nan pye l, gon bagay nan jenou l, gon bagay nan do l, nan tèt li. Men, menm Bondye sa ki sot fè sa pou jèn dam nan, li ka fè l pou li tou. Men l bezwen yon òm de Dye pou priye pou li. Mwen, mwen la, mwen o sèvis pitit Bondye yo. Wi, mwen dakò bay vi m, bay tan m pou m akonpanye moun ki an difikilte. Osito ou gen kèk ka, enben ou santi ki bezwen èd priyè, ou mèt rele m, m ap bay nimewo talè, ou mèt rele m, pa gen pwoblèm, paske m o sèvis dèzot. Enben, byeneme frè e sè, m te kontan fè ti bat bouch sa avè w, men jis yon fason pou te kapab konnen se Bondye ki konn delivre, se Bondye ki konn aji, se Bondye ki konn fè wout. Talè nou pral lapriyè, dispoze kè w, nou pral lapriyè pou menm. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu invisible, immortel, incomparable, le lion de la tribu de Juda, agneau immolé, notre Sauveur en Jésus-Christ. Nan lè sa nou kontan pou n kapab rantre nan sent prezans ou, piske pou nou se yon obligasyon, menm jan lapot Pòl pral di, levanjil est pour moi une obligation, mal à moi si j'annonce pas l'évangile. Ebyen, se vre, se yon privilèj levanjil la ye, se yon opòtinite pou nou, se yon pwisans pou sove moun, men li vini pou nou yon obligasyon pou n preche l tout kote nou ye, tout kote ke n pase. Ebyen, mèsi paske ou dote n yon tèl ministè, yon ministè pou ede moun dan lapriyè, pou akonpanye moun ki an difikilte. Ebyen, donk nou di w mèsi paske ou sèvi avèk nou, jis nou menm tou, ou fè n pot non tout kote, men ou ban nou posiblite pou n lonje men e nan dosye moun, pou n gade, vini avèk kouto manchèt nou pou n koupe kòd e pou n libere moun. Menm jan w te sèvi avèk Moyiz pou ta libere pèp Izrayèl, se konsa ou rele nou nan tan pou n kapab priye ak moun ki an difikilte, pou kapab jwenn libète. Sa yo ki pèdi travay, sa yo ki gen pwoblèm rezidans, sa yo ki pa kapab anfante, sa yo ki malad, doktè refize, e sa yo trete deja anndan ministè entèsesyon, e sa yo ki nan prizon, ou fè tout sa yo deja. Men nan lè sa, Pè, nou apwoche devan ou nan lè sa, nou apwoche devan ou nan moman sa, pou nou kapab mande ou sekou, piske ou ta pral di, le secours de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu, nous ferons des exploits, il écrasera nos ennemis. M konnen se ou ki fidèl, se ou ki kapab, se ou ki kapab fè wout. Ebyen, donk, lè n pa wè devan, nou pa wè dèyè, lè n pa konn ki direksyon pou nou pran, ebyen, ou toujou la pou nou. Ou se Bondye ki kapab, ou se Bondye ki konn delivre. Men nan lè midi sa, ebyen, chak moun e k ap tande nan atravè WhatsApp, k ap gade nou atravè YouTube, atravè Facebook, men nan lè sa, Pè de glwa, ebyen, genyen ki bloke, e genyen ki bezwen viktwa nan lè sa, e genyen ki nan yon batay, ebyen, ki pa janm fè yon viktwa ditou. Ebyen, ou pral di, depi di tan Jan Batis jiska prezan, le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'emparent. E si nou kapab di tou, lavi isiba, se yon konba. E donk, nou bezwen batay, paske gen moun, ebyen, jisteman, pou l kapab pran swen tèt li, pou l kapab manje, li oblije bat tèt li, li oblije met kò l deyò granm maten, ebyen gen ladan se nan nèj lan yo oblije sòti, gen ladan yo, malgre yo pa pòte yo byen, yo oblije al travay pou yo pa pèdi travay la. Seyè, ou konn tout bagay, ebyen nan lè sa, nou apwoche nan minit sa, nou prezante, e pou zanmi Facebook nou yo, pou zanmi YouTube nou yo, e pou zanmi ministè entèsesyon e k ap koute nou nan lè sa, ebyen m mande w tanpri, e sa yo, ebyen donk ki sot tande la, ebyen e jiska dat, yo pako kapab anfante, ebyen sa w fè, e pou jèn dam sa, depi Dominikèn, ebyen aktyèlman, pitit li gentan gen 1 an 6 mwa, yon lòt sèvant ankò, e ki gentan kite temwanyaj li, te gen menm pwoblèm nan, nou lapriye avè l, e deja, li deja ansent yon dezyèm pitit, ou marye l ankò, ebyen li pa konnen e konbyen pou l ta di w mèsi pou sa w ye, pou sa w fè pou li, atravè ministè dentèsesyon, ebyen Pè de glwa, ebyen nou mande w tanpri, kontinye aji, kontinye travay avèk mwen sèvitè, jèn gason sa ki bay tan m e jisteman pou akonpanye sila yo, menm jan m t ap di l yè swa avèk pèp la, menm di, menm jan demon bezwen kò pou l abite, pou travay, ebyen pou satan, pou lemonn envizib, se konsa ou menm ou bezwen kò jisteman pou enjekte lespri w pou travay atravè nou. Men deja, men mwen, sèvitè w, m deja bay mwen, e pou travay sa a, ebyen nan lè sa a, ebyen nou remèt nou ba ou, e nou remèt e chak manm ministè entèsesyon ba ou, chak grenn Ayisyen, e nou remèt vil Pòtoprens ba ou, e ki vrèman anflame, ebyen ki vrèman, e vrèman detòryore, e bagay yo parèt difisil, e kout, e bal ap pete, ebyen laba, ebyen sa vrèman parèt difisil, ebyen Seyè, ou menm ki konn di lapè, ou menm ki konn fè wout, ou menm ki konn entèvni, ou menm ki kapab, ebyen le Dye kapab, mande aji nan lè sa, pale nan lè sa, dans le nom de Jésus-Christ. Dans le nom du sang versé, nou mèt tan ba ou, sa yo, e ki pa rezide nan peyi kote yo ye, e sa yo, Pè, ki sou kabann lopital, sa yo gen pwoblèm nan fwaye yo, ou va aji. O non de Jezi, sa yo ki bezwen travay, ou va aji. Sa yo ki bezwen vwayaj, ou va aji. Menm jan jèn gason sa, ebyen, donk ki t ap bezwen, ebyen, pou l vwayaje, men pwoblèm lajan ke l genyen, e jisteman pou l te kapab vwayaje, li pa jwenn yon moun non ki vin sou wout li pou akonpanye l. Ou konn tout bagay, sèvitè a, ou konnen l mye ke nou. O non de Jezikri, nou mèt ministè entèsesyon ba ou, ou konn aktivite ministè a e ap antreprann mwa k ap vini la a. Seyè, tout bagay nan men w, pwojè yo nan men w, wi Pè, nou konte sou ou, nou konnen nou p ap wont, paske ou di pa janm gen moun pran desizyon pou sèvi w, pou sòti wont. N ap remèt lafanmi Sen Jil ba ou, e nou di w mèsi pou jèn gason sa e ki aksidante, anpil moun te panse ebyen li t ap gentan mouri deja, men w fè gras, li ka vire kò l, li ka pran ti dlo, li ka pran ti manje, menm ke zye a pako fin bon, li pako byen jan sa ta dwe, men kanmenm nou gen espwa, ebyen donk ou ka fè l vivan, sa fè nou plezi. E lafanmi Michon Mackenson, yo nan men w, Pè de glwa, ou va pran swen yo, ou va fè wout avè yo, o non de Jezikri. Lafanmi Se Instriksyon, nou nan men w, legliz evanjelik du Bon Bèje, Kakas, la ou kote n ap dirije, nou nan men w, Pè de glwa, o non de Jezikri, ou va aji pou nou. Mwen sèvitè w, pastè Se Instriksyon, nou pa di ase pou jisteman nou kapab lapriyè de la sòt, nou priye avèk pa nou peche nou. Dans le nom de Jésus-Christ, à lui seul soit l'honneur, la gloire, la puissance, le siècle des siècles. Amen. Bien-aimés frères et sœurs, chers internautes, amis des ondes, e ou menm e ki t ap swiv avèk nou, e nou pwofite okazyon pou nou salye e pitit nou de lafwa, notre bien-aimé frère Wagler Baptiste, k ap koute nou depi Okay, maestro nou, kibòdis nou, nou salye ou zanmi m, e nou kontan e ke w avèk nou. E konsa nou salye tout moun e ki t ap e tande, ki t ap gade, e ki t ap swiv avèk nou, se pou nou yon plezi. Ebyen, nou rive nan lè pou nou e kapab separe, e piske nou pa t gen anpil tan devan nou pou nou te pase ansanm, ebyen, mwen kontan e pou menm e ki ap pral kontinye gade nou atravè YouTube, piske, ebyen, n ap depoze Sam Temwanyaj lan sou YouTube an menm tan. Ebyen, m ap ankouraje w al gade, al abòne a chanèl YouTube la, ede nou travay. Nou gen anviwon 128 abòne. Se vre, n ap avanse, men nou ta vle avanse plis ankò. Ebyen, ou menm ki gon zanmi, ki gon pwòch ou, ankouraje l pou l abòne. Sa k ap fè nou plezi. Sa k ap fè nou plezi. E answit, n ap fè w konnen, 19 avril k ap vin la, ap fè ministè entèsesyon 3 zan, e se va twazyèm anivèsè a, e kote n ap òganize yon aktivite nan dat k ap 23 avril, pou nou kapab make dat sa, kounye a ap gen plizyè legliz, plizyè pastè, plizyè lidè k ap avèk nou pou aktivite sa. E answit, e ke nou kwè 19 avril, donk n ap gen yon emisyon ta fè espesyal pou kapab make twazyèm anivèsè a. Konsa tou, m ap ankouraje w pou kapab pwofite okazyon an pou rele, pou salye ministè entèsesyon, pou ou menm ki beni atravè ministè a, yon fason pou kapab di e kichòy, e se sa, e k ap dat 19 la. Men pou 23, se moman n ap òganize yon aktivite, ebyen donk kote nou kapab pase yon bon ti tan avèk moun yo, pou nou chante, pou nou danse, pou nou manje ansanm, bwè ansanm, à la gloire de Dieu. Alò, se zanmi w, Pastè C. Suckson. E jan m di l, nimewo m yo, yo pa kache. Alò, gen moun konn ap mande m dabò, avan yo bay nimewo m, èske yo mèt, ou mèt bay li. Dakò? Ou mèt bay nimewo m, se sa fè gen kèk kote nan, sou YouTube, m tape nimewo m yo. Se yon fason pou tout moun ka genyen l. Ou mèt bay li. Donk, ou pa bezwen menm mande m, ou mèt bay nimewo yo, enben y a jwenn mwen, mwen m a ede w priye. M pa ka fè anyen mwen menm. Deja ou konnen m se yon lòm menm jan avè w, m pa kapab. Men sèlman m ka al devan Bondye, m al entèsede pou ou, oke? M ka fè sa. Donk, ou kapab kontakte nou nan 36 61 28 31. 36 61 28 31. Ou ap jwenn nou nan 39 16 81 89. 39 16 81 89. W ap jwenn nou tou nan 46 13 02 37. 46 13 02 37. Ke Bondye beni w richman. Pase yon ekselant fen dapremidi. Ke Bondye beni nou. Mwen renmen n nan Jezi. Mèsi.